Si w sou TikTok, klike sou kòmantè sa pou w ka gade lòt videyo a pou w ka byen konprann videyo sa. Dam nan di konsa ke mwen toujou fè sa pou pa m nan, lè m fin pale avèk li, li di m sorry mom. Trè byen. Kounye a la, sa ke w pral fè, chak fwa timoun nan fè yon bagay ki bon, ki ale nan sans ou, ou te di l pa kriye, li pa kriye dèyè w, kounye a fòk ou rekonpanse l. Pwochèn fwa w ale nan makèt avè l, fè l konnen ke paske w te rete kalm, lè m te di w pa kriye a, ou pa kriye, m vrèman apresye sa, jodi a ou mèt rantre nan makèt la ansanm avèk mwen, achte 2 bagay sèlman. Ou pa gen dwa achte plis, paske se la bidjè m ka rive. Chak fwa ou rekonpanse timoun nan pou yon bagay ke li fè byen, l ap toujou vle fè byen pou l ka toujou jwenn rekonpans. Konsa, kèlkeswa sa ou di l fè oubyen sa ou di l pa fè, l ap tande w, epi l ap fè sa w vle a. M fè sa yo avèk timoun pa m nan, yo mache, eseye l avèk timoun pa w la epi vin ban m rezilta anba videyo a. Kite yon kòmantè, fè m konnen kijan sa ye pou ou. Paske avèk sa m ka ban nou plis teknik toujou. Paske pou bagay mwen wè m fè avèk timoun mwen yo, monchè m di Bondye mèsi. Aprè Bondye nan syèl la, teknik sa yo bon ou ka itilize yo.